Bonjou, bonswa, depandamman de ki kote w ap gade m, depandamman de ki kote w ap tande m. Avèk anpil plezi m antre lakay ou ankò jodi an pou ke nou analize, nou fè analiz diplomatik, analiz politik e jeostratejik de 78 èm sesyon Asanble Jeneral dè Nasyon Zini ki te fèt nan New York nan semèn sa. Nou te pwomèt ou, jodi an se analiz n ap fè sur le fameux discours du président du Kenya. Le président Kenya, misye fè yon fameux diskou nan Nasyon Zini, kote ke li mete aksan sur nesesite pou ke le mond, pou ke le mond devlope la solidarite entènasyonal anvè Ayiti, a lega d'Ayiti. E li pale de miltilateralism, miltilateralism, ki se yon doktrin di dwa entènasyonal ke n pral defini avè w, ke n pral pale w de miltilateralism, se yon doktrin di dwa entènasyonal. Prezidan Kenya, nan diskou l, li pale. Li dekri Lafrik kòm etan yon potansyèl pwisans ekonomik. Li dekri Lafrik kòm etan potansyèl pwisans estratejik. Wi, Lafrik jwe yon wòl estratejik, jeostratejik pou lè pwisans di mond. Lafrik jwe yon wòl jeostratejik pou Lèzetazini, pou Lafrans, pou dotre pwisans. E l'OTAN ta dwe devlope plis kapasite pou yo pa pèdi Lafrik pa rapò a la monte de la Chine, pa rapò a la Fédération de Russie. Le président du Kenya nan 78èm sesyon de l'Assemblée Générale des Nations Unies, li prezante Lafrik kòm etan mèvèy. An 2023, li prezante Lafrik kòm bèso de limanite. E misye fè yon fameux diskou pou l pale de nesesite d'une réforme au sein des Nations Unies. Misye fè yon fameux diskou pou l prezante nesesite pou ke ti peyi yo, lè peyi non devlope tankou nou zòt Ayiti, lè peyi soudevlope, pou yo benefisye plis avantaj, pou yo jwi plis privilèj, tenan kont avantaj Nasyon Zini, se lè gran, lè gran peyi, lè gran pwisans k ap jwi yo. Misye di nesesite d'une réforme. E misye fè so sou Ayiti paske se Kenya ki pran, ki ta dwe pran tèt misyon Nasyon Zini pou stabilize ou sekirize Ayiti, pou apòte sipò e apui a la polis nasyonal. Misye fè yon diskou kote ke li fè yon so sou Ayiti. Pale d'Ayiti, misye di Ayiti se premye repiblik nwa, se premye repiblik nwa endepandan du mond. Li di Ayiti avè trase yon leson a limanite. Li di Ayiti te ouvri pòt pou la libète, te ouvri pòt, te akòde freedom a le mond. Koulye an, se yon nesesite pou ke limanite remèt Ayiti sa yo dwe Ayiti. Misye di Ayiti reprezante limaj de limanite. Ayiti reprezante limaj d'un pèp ki soufre. Ayiti reprezante limaj de la soufrans. Or, se yon tès de solidarite entènasyonal ke nou ta dwe fè an Ayiti. Pou nou pote sipò nou, pou nou pote apui a pèp sa k ap soufri, a pèp sa ki nan soufrans. Misye di, Ayiti se frè e Lafrik son dè pèp frè. Les pays d'Afrique et Haïti sont des peuples frères. Ebyen, il faut apporter soutien à notre frère haïtien. Il faut apporter soutien au peuple haïtien, au peuple frère. Misye di, gen anpil misyon k al an Ayiti ki echwe deja. Gen anpil misyon ke l'ONU depeche an Ayiti ki echwe deja. E sèt misyon, sèt fwa si, sèt misyon, li ta dwe yon tès de solidarite entènasyonal e pou devlope, pou montre ke le multilibéralisme pa echwe dans le monde. Misye di il faut protéger le multilibéralisme. Kisa k multilibéralisme? Le multilibéralisme, se yon teyori an dwa entènasyonal piblik. ki lye an dwa entènasyonal, les pays, rapò de peyi a plizyè òganizasyon, rapò de peyi avèk les instances internationales e rapò de yon peyi a ansanm de peyi anndan òganizasyon. Misye di il faut développer, il faut travailler pour qu'on protège le multilibéralisme. M panse ke les experts en droit international, les experts en relations internationales, yo dekri ke se yonn nan meyè diskou nan 78èm asanble Nasyonzini ki fèt nan New York. E ou wè diskou prezidan Kenya, m santi ke Kenya va apporter quelque chose de nouveau en Haïti. M si ke nan diskou prezidan Kenya pwouve n ke Kenya va apporter quelque chose de structurel. Li va ede nou sòti. Li va ede nou sòti tèt nou. Li va ede nou. E dirijan ayisyen yo ta dwe pwofite okazyon. Dirijan ayisyen yo ta dwe pwofite ce noble okazyon pou ke nou twouve yon modus operandi, pou ke nou twouve yon modus pou anfen nou fè peyi an sòti nan sa l ye a, nou sòti tèt nou. Lavi pa fè w kado. Se nou k pou fè n konbit pou n konstitye nan konbit pou n sòti peyi a, pou n sòti tèt nou. Ayiti pa dwe mouri. Ayiti gen espwa. Ayiti ka viv. Nan inite nou ka sove peyi a, nan inite nou ka sove nasyon sa a, yon lòt Ayiti posib. Ke Bondye beni w.